rezon. Men byenneme, alelouya, gen kote l ka mande, ou ka soufri grangou. Gen, lè w nan sanktifikasyon an, piske m di nou, youn nan rad ki sanktifye, se rad blan. E rad blan, pousyè pa bon pou li, labou pa bon pou li. Pousyè pa bon pou li. Labou pa byen pou li. Sa vle di, ou ka sezi wè, nan sanktifikasyon an, gen moun anpil dèfwa, figi w ka redwi, paske gen de lè ou ka soufri grangou. Gen manje yon jèn fi pote, fò w ap gen kouraj pou w di, oh non, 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 ke manje sa, kote w sot avè l la, kote w jwenn li an, sa pa ka sot nan bouch mwen, li pa ka rantre nan bouch mwen, paske bouch sa, se bouch k ap di, béni soit l'Éternel, mon rocher qui exerce mes mains au combat. Alelouya. E gen sèt bagay ki font la perversité de l'homme. Gen sèt bagay ki anpeche mwen avèk ou nou sen, mes bien-aimés. Premye bagay, zye nou. Gen bagay zye nou gade, li pèmèt, alelouya, amèn, amèn, mete nou nan kondisyon nou pa ka sèvi Bondye ankò. Men mande, si gen yon bagay ki dwe atire zye w, se Lespri de Dye, se la parole de Dieu. La parole de Dieu. E pou m fini, tande byen, pandan n ap viv ak Kris la, nan sanktifikasyon pwogresiv la, li gen kote ou ka rive, ou ka pèdi yon rezidans, ou ka pèdi yon viza, ou ka pèdi yon fiyansay. Men m ap di w, mwen byenneme, menm si sa ou janbe l, li pa t pou ou vrèman, si l te pou ou, se ou k t ap jwenn li. Paske Bib la di sa Bondye sere pou mwen, lavalas pa ka pote l ale. Menm si w wè lemonn kanpe, menm si w wè tanpèt, siklòn, sa Bondye te di m ap ye a, m ap ye l kanmenm, paske m nan sans Bondye, paske m nan kondisyon Bondye. Menm si w wè moun ta leve kont mwen, piske, amèn, anpil dèfwa, sa k fè nou pèdi sa Bondye te sere pou nou, se nou menm ankò. Men depi vi m dwat, mon frè, anyen p ap, amèn, anpeche m antre nan destine m. Viv avèk Kris. Sanktifikasyon pwogresiv. Se pa 1 an. Se pa 2 zan. Se pa 3 zan. Mwen, m batize 2014, 6 jen 2014. Ah wi. 6 jen 2014. Sa vle di, tout tan jou ap vanse, se tout otan pou m ap fè plis efò kay Bondye. E menm jan m t ap preche dimanch dènye, sois fidèle jusqu'à la mort. Bondye se pa pou 1 an li rele w, se pa pou 2 zan li rele w, se pa pou 3 zan li rele w. Alelouya! E m santi se pou lè w gen pou kite latè, se pou w ka di menm jan avèk apòt Pòl, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé ma course, et désormais la couronne de justice m'est réservée. E m mande, gen bagay tan pou ta fè l, pou ta, amèn, amèn. Men jan m t ap di yè, pandan m t ap preche nan yon vèy de nwi, tan ke pou m ap viv, pou moun, amèn, amèn, pou m san respè, pito m mouri avèk respè m al anba tè. Tan ke m ap viv, pou yo pa konnen m kòm moun, amèn, pou moun respekte, pito m mouri. Jodi a, Desalin mouri, li toujou ap onore chak 17 oktòb, yo pran jèb, y al depoze sou tonm ni. Sa se yon onè. E m ap di sa a yon jèn fi, m ap di sa a yon jèn gason, m ap di sa a yon madan marye, nan sanktifikasyon pwogresiv la, men byenneme, gen bagay ki ka rive, li ka mande lanmò parèt devan w. Fò w gen kouraj pou di, menm si m ap viv, menm si m mouri, mwen nan men w jouk sa kaba. E gon jèn fi, pandan, amèn, amèn, alelouya, pandan l ap viv avèk Bondye, gon lè l rive, amèn, amèn, gen otorite ki vini, yo rale zam sou li, yo di, kanta ou menm, jodi a, di ou pa konn Bondye. E pandan, amèn, li nan legliz la, pastè ki t ap preche a, li fèmen bib li, yo di pou tout moun krache sou bib la. Yo touf, pastè krache, evanjelis krache, apot krache sou bib la. Waw! Doktè krache. krache sou Bib la, e li menm, pandan Bib la atè a, li pran Bib la, li rale mouchwa nan pòch li. Wouch! Li siye Bib la. Alelouya! E mete l anba bra l. Pandan yo di, ey, kisa w fè la? Li di, non, m pa ka, amèn. Sa se la parole de Dieu. Alelouya! M pa ka krache sou li. Amèn, amèn, amèn. E pandan nèg yo di m pral touye w, yo touye pastè a. Ayayay! Yo touye evanjelis la, yo touye apot la, amèn, yo krache sou Bib la, e li menm, yo di, poutèt frekan sa w fè a, m ap touye w an dènye. E pandan li rive konsa, li di, Jezi, mwen renmen w, se ou ki sovè m, amou ou fè m kite plezi peche mwen, Redanmtè beni m, se ou ki sovè m, Jezi, mwen renmen w pi plis. Wouch! E nèg yo brake, nèg yo brake! Ayayay! E li rive pou l di, amèn, amèn, nan bèl kay ou a. Amèn, ma va adore w san fen. Devan tout zanj Bondye, ma va chante, Jezi, mwen renmen w pi plis ke jamè. Waw! Nèg, amèn, amèn. E gon lòt fè kò yo fouye tou, yo mete l, mesye. Tout tan nèg yo ap met tè nan tou a, l ap chante kantik la. L ap chante kantik la. L ap chante kantik la. Oh! Èske ap gon jèn fi anndan katye, menm nan lanmò a, pou l pa renye Jezi? Alelouya! Amèn, amèn. Pandan, amèn, amèn. Pandan m fin preche la, èske si vagabon bare m pandan m ap desann nan pou m nye Jezi, èske m p ap bliye? Aouch! Men fòk gen kouraj pou m di menm si m ap viv, menm si m mouri, fòk, ayayay, ayay. Alelouya! E m ap di w, amèn, gon yon tè ki di, distans m rive, santi m pa ka tounen ankò. Gon, Alelouya! Gon lè w rive, se lavi ou lanmò. Gon lè k rive, se mouri l ye. Gon lè k rive, pou l, amèn, pou levanjil m ap preche a, pou sentete m ap preche a. Pito nèg pa konprann mwen, pito lemonn pa konprann mwen, pito manman pa konprann mwen, pito vwazinaj pa konprann mwen, Bondye konprann mwen. Alelouya! E pandan sèvant la kontinye chante, l di, lè lonbraj lanmò vin sou mwen, ma. Ey! L ap chante kantik la. L ap chante kantik la. L ap chante kantik la. E m mande, youn nan bagay k ap fè w viv sen, se moun ki renmen Bondye. Amèn, legliz la. Depi w renmen Bondye, w ap sakrifye w pou Bondye. Depi w renmen Bondye, w ap sakrifye w pou Bondye. Sanktifikasyon pwogresif. Ki moun k ap dakò? Malgre tou, an depi de tou. Gon lè pou fanmi, ou ka nan yon fanmi, fanmi an pa respekte Bondye. Poutèt w ap sèvi Bondye a, ou ka fè yon semèn ou pa ka byen manje nan kay la. Ou ka fè yon semèn yo pa achte anyen ba ou ankò. Ou poko gen posibilite. Èske w ap kanpe? Èske w ap kanpe? Èske w ap kanpe? Èske w ap kanpe? Jèn gason, pandan w poko fiyanse a, èske w ap ka kanpe? Jèn fi, pandan w poko fiyanse a, èske w ap ka kanpe? E m ap di w, yo p ap konnen w antanke kretyen san ke kwas Jezi a pa sou do w. Paske Bib la di, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge de sa croix et qu'il me suit. Konbyen moun ki prè pou viv pou Bondye la? Et Paul dit, si je vis maintenant, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. 1 Thessaloniciens 4, 3, ce que Dieu veut de vous, c'est votre sanctification. Nan vèsè 7 la, li di, Dieu ne nous a pas appelés à l'impureté, mais à la sanctification. Jèn fi, si w sansib, se sanktifikasyon an. Paske moun ki a rad blan pa kole avèk moun rad nwa. Moun ki a rad blan pa chita sou nenpòt ban. Moun ki a rad blan pa chita sou nenpòt chèz. Moun ki a rad blan pa ka ale nan mache. Non. On moun k ap vann chabon, l met rad chabon. On moun k ap vann bannann met rad bannann. On moun ki pral nan maryaj met rad maryaj. Alelouya! Pa bliye, antanke fiyanse Jezikri, trè byento ou gen pou al marye avèk Jezi. Konbyen moun ki prè? Konbyen moun ki prè pou ale la? Kanta mwen, fò m al marye avèk Jezi. E m santi pou m di w, bag Kris te met nan dwèt ou a, pa retire l, pa kite peche retire l, pa kite imoralite retire l, pa kite pa ka manje retire l. E atèl pwen ou ka kòmanse lekòl la, ou pa ka fini, e gen direktè ki ka vle kouche w pou w kontinye lekòl la. Fò gen kouraj pou di, kanta mwen, pito m iletre, pito m pa konn li.